Kat engredyan ou kapab pran lè ou genyen kis nan ovè. M jwenn anpil moun ki mande m resèt sa yo. Pa bliye m pote 4 engredyan pou nou jodi a pou nou fè lè nou gen kis nan ovè. Rete gade videyo a pou kapab wè. Bonswa tout moun, sa pral depan de lè nap gade videyo sa. Se zanmi paw Alcy. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou, videyo jodi a. Pou nou fè resèt sa. Pou moun ki gen kis nan ovè, jan ke m te di deja. M jwenn anpil moun ki poze m kesyon sa yo e ki ekri m an prive nan WhatsApp mwen, ekri m sou Instagram, ki di ke, Alcy, kisa ki bon pou moun ki gen kis nan ovè? Paske nou konnen lè yon moun gen kis nan ovè, li pa ka fè timoun, li enpeche li ansent, tou sa, ok. So, mwen pote engredyan sa yo pou nou pandan ke m ap re-anrejistre yon videyo. M ap tou di tit lan la. Ou menm ki pa konn kijan pou bay madanm ou dwèt, rete branche. Ok, m ap mete videyo sa nan ekran an pou nou, pou nou kapab wè li. Epi menm kote a m te fè rechèch lan pou moun nan. Mwen tou fè videyo sa pou nou. M panse ke sa pa enpoze m fè videyo a paske m fè l avèk menm rad. So, sa pa deranj, se sa m ap di a ki enpòtan. Pa bliye m gen yon moun ki te mande mwen kisa ki rele womaren an, ki fèy ki rele womaren an. E m ap tou pwofite reponn kòmantè sa, m ap mete li nan ekran an pou nou kapab wè. Fèy ki rele womaren an, an Ayi, li te mande m kijan li rele an kreyòl. Fèy ki rele womaren an, an kreyòl m kwè yo rele li womewo. Konsa yo rele l an kreyòl, womewo. M panse si w al nan men nenpòt machann fèy ann Ayiti, w ap kapab jwenn li. Fèy sa m te prepare yon lwil avèk li pou rasin cheve, so li bon anpil. Ok, san pèdi tan, n ap antre anndan videyo nou an nou gen pou jodi a. Premye engredyan w ap bezwen pou prepare remèd pou resèt pou kis nan ovè. So, premye engredyan se siwo kann. W ap bezwen yon boutèy siwo kann. Dezyèm engredyan se bètrav. Ok, n ap bezwen bètrav. Twazyèm engredyan, w ap bezwen jenjanm. Katriyèm engredyan se lalwa. W ap kapab pran toule 4 engredyan sa a, w ap met tout ansanm, epi w ap graje yo oubyen ou blende yo ansanm. W ap fè yon sòt de ji ansanm avèk yo, epi w ap kapab bwè li. W ap bwè l de 15 a 22 jou. Pandan ke w ap bwè l, ou bwè l, pa di ke li rèd, ou p ap bwè l, ok? Se bwè li paske se malad ou malad. So, gen moun nan moman an ki bezwen bebe, gen moun byen ke ki santi yo mal alèz nan relasyon yo paske yo pa ka anfante. So, nou konn sa trè byen, depi w gen kis nan ovè w, li enpeche w ansent, ok? So, n ap kapab prepare l epi n ap bwè l jan ke m di nou an apati de 15 a 22 jou. Lè w ap bwè l, pandan w ap pran l, ou kapab santi kote kis yo ye a yon ti jan cho, w ap santi vant ou cho. Ok so mwen menm mwen pat konnen yo se paske. Si w pa gen frijidè, ou ka prepare l chak jou jiskaske ou rive kantite tan w ap bwè l la epi ou ka geri. Dakò? N ap mande m yo, mwen pote resèt yo pou nou. Pa bliye ou menm ki vin sou chanèl la pou la premyè fwa, abòne, like, pataje, voye yon zanmi w vin sipòte Alcy. Videyo m yo pa twò long dekwa nou kapab gade yo. Pataje yo, voye ba yon moun, sa pa enpeche w ede m avanse ak chanèl la. Pa bliye m ap fè sakrifis. Travay videyo, m pa dòmi nan nwit pou m fè videyo pou nou, ok, pou m travay videyo, chita anrejistre videyo a son jwèt, ok, depi w te gentan fin konn sa w pral di a, anrejistre videyo a se li ki pwoblèm nan. Ou ka fin chita w travay videyo a, YouTube pa vle monetize l pou ou. So, men nou menm tou fòk nou ede m avanse avèk videyo yo, ok. Se te tout videyo m te pote pou jodi a, pa bliye pataje videyo a, epi lòt videyo m ap fè avèk menm rad sa pou nou an. Li ap nan ekran, tou klike sou li pou nou al gadel pou nou kapab banm love la. Pa bliye like videyo yo, map pote plis resèt pou nou. Moun ki mandem resèt pou kansè, enfeksyon, map pote tout pou nou. Pa bliye pataje. Jodi a m pa prezante nou engredyan. Bye bye tout moun, mwen renmen nou anpil. Bizou.